Mwen pa tande chante, pi fò. Ban n kouraj souple, pou n ka vanse, pou n ka pouse. Ban n kouraj souple, bagay yo di, yo pa fasil. Ban n kouraj souple. Ban n kouraj. Souple. Mezanmi, fò m tande men nou pi fò, pi fò, pi fò. Disip nan men w. Yes. M ta renmen tande sa Gazzman di wi aprè. Ban m swiv pou m wè si Gazzman gon bagay l ap di. Ay m konnen Gazzman de tanperaman ka tou bay misye sa l merite a. Yes, yes, yes. Kòm nou te pwomèt se dèt. E bat Tcheko bravo pou Bèto, Bèto, pa vre se non? Se Bèto, Bèto. Bat Tcheko bravo pou Bèto, Bèto. Bon, David B li menm, nou konnen l deja. Nou konn sa l ye deja, nou konn sa l fè deja. E kòm misye soti a, fò n ankouraje sa k ap vini yo. Men fò n di n tou, fò sa k ap vini yo travay. Fò nèg yo travay. Fò nèg yo travay. Enpòtan paske mwen m ap di l jan l ye a. M te di nou sa. E fò nèg yo omwen, m pa di 100 pou 100 non, men omwen fò nèg yo lè y ap travay, lè y ap vini nan yon djaz, fò yo vini avèk omwen yon 50, yon 50 plis 1, ki se la majorite. La majorite 51, la majorite anpòt. M panse fò nèg yo travay. E fò m di nou tou, nou menm, nou vin ann Ayiti, moun yo peye n pou nou jwe, pou nou ba yo pèfòmans. Alò mwen menm se moun ki toujou ap sipòte jèn, tout kote n pase, n bay jèn yo mikwofòn nan. Men fò n di nou sa, apati de aswè a, sesyon odisyon Disip la, li fini. Rès toune a, kèlkeswa kote n prale a, piga pèsonn vini la paske sesyon odisyon an li fini pou toune sa. Mesye, nou gen lè pa konprann sa k ap fèt la la. M. David B pami lafoul tou wi, sesyon odisyon an fini. Or David B aussi vient d'être auditionné. A di l fè pati de foul la wi. David B ou sot nan odisyon wi. Sa m konnen. Gazzman tèlman fòkè. Gracia Gazzman nèg sa yo tèlman fòkè papa. Lè w wè yo di w y ap fè fòkè a, y ap fè l. M pa di w li t ap reponn nèg yo, li t ap fè l otomatik. Ou tande kisa misye di la? Ban m fè w tande. Ou genlè pa t tande. Ban m fè w tande. Oh, pa ka jous la monchè. Jèn, tout kote n pase, n bay jèn yo mikwofòn nan. Men fò n di nou sa, apati de aswè a, sesyon odisyon Disip la, li fini. Oh! Rès toune a, kèlkeswa kote n prale a, piga pèsonn vini la paske sesyon odisyon an, li fini pou toune sa. Mèsi. Aha. Bon, m ta swete David B pa ladann, paske lè m rive wi men m t oblije vin fè sa. Ou konnen fò m t al fè sa pou m t al dekouvri sa, paske nèg yo bay, ou wè sa Gazzman Couleur sot di a? Li de miz e li trè sinifikatif. M a pral di w poukisa. Si n ap mande entegrasyon lajenès, si n ap mande pou ke nou fè la relèv, si n ap mande pou nou ranplase moun ki la yo, gon efò pou nou fè avèk tèt nou tou, gon seri de prensip disiplin pou nou mete. Nou pa ka plenyen n ap di granmoun yo echwe epi nou pa pare pou nou pran plas granmoun yo non. E m ap tou voye mesaj sa ban nou lajenès, ou pa ka pran plas granmoun yo pandan tafya se adiksyon w, fimen se adiksyon w, ou ènmi avèk lekòl, ou ènmi avèk tout moun ki konnen, ou ènmi avèk liv, depi gon bagay y ap di ke ou ka aprann, ou tou debranche live, ou pa tande moun k ap pale bagay serye, se sèlman malpwòpte ou swiv. Se pa jenès sa a non k ap pral vin pran larelèv la. Kibò? Kibò? Ou panse, ou panse si w pa gen bagay anndan tèt ou, ou ka vin pran larelèv la, ou ka vin fè yon bagay? Non! Ou konprann mwen? Bon, m pa mete David B nan lo sa a. Paske misye pase de prezantasyon, menm si misye pa fè yon gwo karyè avèk gwo djaz, men misye pase de prezantasyon, Men ou konnen mwen menm m se yon analis. Lè yon bagay di, m toujou analize l. Pa egzanp, si y ap pale de yon ansanm deleman, si y ap pale de yon seri de eleman ki anndan yon ansanm, lè m gade nan eleman yo m wè David B. Si yo fè yon kritik sou eleman yo, m ka di, m ka ri pou m di David B gen lè figire. Men se pa ke ofon m konnen ke David B nan lo sa m wè Bertho sot fè a la, Bertho, misye fè m wont, paske menm sa w wè Gazzman Couleur di pou Bertho lè l ap prezante l la, si m te MC sware a, yo te ban m prezante Bertho, se menm bagay la m t ap di, m t ap prezante misye trè gran. Men aprè Bertho fin pèfòme avèk Disip, m t ap wont amò, paske bagay sa Bertho sot fè a la, m pa panse yon nèg ki te nan djaz deja k al chante ou ka monte epi se sa pou al fè. Bertho, m desu, ou fè m wont brother. E m konnen ou konn chante. W ap pran sa kòm leson, next time w ap gen pou al monte nan yon djaz pou vin djenm pou konn kisa pou fè. Epi erè Bertho fè, ou pa ka monte w ap vin chante Sent Sesil avèk vwa Gazzman, epi se tann tann w ap vin bay ladann. W ap vin bay ti vwa Milou wi bèl lalin solèy ladann, ou panse sa ap aplike sou Sent Sesil baz? E la, e la m ap di nou an gen de bagay pou nou pa fè. Ou panse sa ap aplike sou Sent Sesil? Gade lè w ap fini mizik lan, gade sa w fè. W ap nan rele eeeeeeeeeee nan mizik lan. Se yon lòbèy li ye ki pa adapte avèk fen mizik lan. Èske nou wè nan kisa nou lage tèt nou kòm jèn? Èske w wè? Non sèlman misye kòmanse chante mizik lan selon mwen menm li mal pase, on nèg m kwè ladann wi. Bon m di w m te fè on analiz aprè live misye a m voye misye monte tèt syèl. Mwen sot di w tou si yo te ban m prezante misye kòm chantè m t ap di Bertho, jan w wè Gazzman prezante Bertho a se konsa m t ap prezante l, trè gran. Men misye ta pral fè m wont aprè. Gad jan misye fini Sent Sesil. Misye fè on lòbèy nan zòrèy moun. Nan ki mizik Bertho ou bay bagay sa ou bay nan fen an m wap rele eeeeeeeeee nan ki mizik menm? Mesye nèg sa yo betize nèg sa yo ranse wi baz. Pou yon jèn gason pou gon piblik konsa ou te nan enkwayab deja on chantè ou ye ou te nan djaz yo baw on opòtinite konsa epi pou moute pou fè moun wont konsa. Ah bon ou wè blan bagay blan m konnen blan pa chantè blan son fanatik ki t anvi chante a djaz la bon sa li pa menm enterese m se tchuip men Bertho sa w sot fè a la brother ou paka monte non djaz pou fè sa e map voye ou wè Gazzman sot di nou odisyon an fini Mwen menm map tou voye yon mesaj ban nou. Lè nou ap monte non djaz pou nou vin djenm nap vin pran mikwo a, konn kisa nap vin fè. E konn nan ki djaz pou nou chante, djaz ki adapte a vokal nou tou. Ou fon grav erè, ou vin chante Sent Sesil Gazzman Couleur, wap bay vwa tann tann. Wap bay vwa tann tann nan Sent Sesil. Se swa w te di w pap chante l, oubyen w te tann lè tann tann al jwe an Ayiti pou chante tann tann. Aye Tantann te di e li sèl ki ka chante Gazzman pa ka chante.